Tande ban m di w yon bagay. Wè kisa m ap di w la? Ou wè fanm sa k ap vin la? Ou wè li? Ban m di w. Manzè e kouzin mwen li ye. Manzè tèlman fèzè. Kouzin ou li ye? Cheri, ban m di w yon bagay. Kouzin mwen. Wi. Kouzin mwen. Manzè tèlman fèzè, wè si manzè jwenn li la, l ap kraze relasyon nou. Wè, de manzè di w bonswa. Monchè, si m pa t ka reponn menm li t ap fè m pi byen. Wè de l salye w, salye sèlman, pa di n anyen cheri. N ap cheri tout bagay. Bebe, kwè m bebe. Men l fèzè anpil. Cheri, al dèkas la pou mwen bebe. M ap tann ou la cheri. Ok Deka. Bonjou cheri. Wololololo. Woy bebe. Pa manyen m, pa manyen m. Hey! M wè w wi. Ou wè m ap vini an gentan pran fanm ou an voye l ale. M wè w. Kisa w t ap fè avè l la? Mande m. Depi talè m ap swiv ou. M ap swiv ou. Ou wè m, ou voye fanm ou ale, kisa w t ap fè avè l la? Bebe, chak jou m ap pale w pou yon sèl bagay, ou toujou nan diskisyon. De kisa w ap pale m? Ou pa bezwen pale m de anyen. Pa pale m de, pa manyen m, piga w manyen m. Piga w manyen m. M pa, pa manyen m. Cheri, ou pa renmen m? Non. Ou pa renmen m? Ah, bebe, poukisa w fè sa? M pale w, cheri. M pale w, bebe. Èske ou renmen m, bebe? M renmen w, men w ap fè m pase mizè. Bebe, ban m di w yon bagay. Èske ou renmen m? Wi, m renmen w. Ok. Ou wè si w renmen m, sa m ap di w la fè l. Paske lanmou nou an danje la. Ou wè moun ke nou t ap pale avè l la? Kouzin mwen li ye. Kouzin ou? Kouzin mwen cheri. Kouzin ou? Men la. Ou wè m sanble maka? Enben kale yon grenn fig met nan bouch mwen. Ou wè m sanble maka? Bebe, serye, serye, serye. Serye? Se kouzin mwen. Cheri, tande m non bebe. Wè kouzin mwen li ye. Wè kouzin mwen sa? Li fèzè anpil. Wè depi li wè nou la, m di e mennaj mwen wi, l ap kraze relasyon sa. Paske li toujou ap mande m, èske e mennaj li cheri, se fèzè l ye. Ou wè yon bagay li ta pral achte avè l, ou wè m wè w la, sa fè m plezi. Cheri wè, wè lè l vini, depi l salye w, salye l. Bon, si w pa t ka reponn cheri, l t ap fè m pi byen toujou. Paske yon fèzè l ye. Ou tande bebe? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Kòm e mennaj mwen ye, tout sa w di m fò m aksepte. Alèz bebe. Wouy, tonnè kraze m. Ou bèl wi cheri. Jodi a la cheri 4 pye. Alon tenten bebe. Moun nan. Chaje. Sa, ok. Bay kas la? Bon, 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 bon m di w non. E, m pral achte yon bagay pou anba avè l. Lè m tounen, m ap rele w. Ou tande sa m di w la wi? Lè m tounen, m ap rele w. Bye, bebe. Woy! Ye, gad yon fanm m genyen non Jezi. Hey, m de jou jou m wap vin pi bèl. Sa k pase menm? Yay! Ouh! Yon bèl cheri. Bebe. Konsa m t ap di w aprè a. M ap pale avè w. Bon toujou mwen antre ki bare. Fèzè l ye paske m pa vle pou bagay sa. Kòman sa m di bagay? Ou di m konsa yè, ou t chita bò kote mennaj ou a, m poko konprann anyen non. Ok? Sa vle di, ou te chita bò 2 nèg yo. M pa konn kiyès nan nèg yo pou di ki mari w oswa mennaj ou a. M pa konnen men, fò w mete m alèz men. Pou m ka konn ki m ap jere bay yo. Paske mwen move. Kiyès nan yo? Kendy oswa Peter? TK. Mande misye wè nimewo telefòn nan, li di m telefòn li chaje. Mande l wè foto l, li di m telefòn li pa chaje. Ok TK, pa gen pwoblèm, ou sou kou m sou men m. M ap kontwole w plis toujou pou m ka kontwole w pi byen paske ou panse ou gen plis espri pase m, m ap di nèg Latibonit bon mwen menm menm nèg Senlwi, nèg Nòdwès m pral pran kontak pito. Ok. Èske Kendy? Non, m di Kendy oswa Peter, m poko konnen. Kendy non bebe. Cheri ou mèt di m, pou m ka konprann bagay yo. Èske Kendy? Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Bon m di w bagay. Fò m jere bagay yo e fò w jere bagay yo. Ok? Paske nèg sa yo frajil anpil. Vi m an danje, vi w an danje. Men m renmen w. Ou pa renmen m? Ok, depi w renmen m. Apre sa ankò, m wè w, ou wè jan bagay. Sa w gen ankò? Se avan yon nèg te pale avè w la te di m, lè w te wè fi a vini, w di se kouzin ou. Se sa? Cheri, ban m di w yon bagay bebe. Ou pa kwè nan mwen? E sa k fè nou pa ka rive anpil lwen nou? Anpil ti jèn pa ka rive lwen. Yo mank de konfyans. Jis m di w yon bagay, kwè m bebe. Men non, jan m te wè fi a pale, mwen pa kwè e kouzin ou te fè gade konsa. Cheri, ban m di w bagay, m te deja di w manzè. li sou pye l anpil. Ha, ou wè sa m di w la? Ou wè Depla wè kijan l gade w? E ti menm te di, fè l bay mennaj mwen. Li kraze relasyon nou plat wi. Ou konn sa? Cheri ban m di w yon bagay, m vle w fè m konfyans, oke? La, m pa di m sensè avè w, pa gen moun ki sensè menm sou latè de nou. Tande sa m di w la wi, m fidèl avè w cheri. Oke baby? Jis kwè m pa met nan tèt ou bagay se si pou w di tèl bagay, tèl bagay cheri. Oke? Èske ou alèz? Fò w di m èske ou alèz. Cheri pa di m alèz ou pa alèz non. La, e nou pral cheri kèk bagay, nou prale cheri. Nou pase la nou prale. Bon, ok Deka, nou nan batay la, nou pral wè sa. Kraze mesye, ololoy, ou pa e Deka sa mesye. Oh Bondye, se mwen non papa. Oh cheri ou bèl jodi a bebe. Ay ay ay. Se mwen cheri, sa m ye. E mwen, paske, oh, an, ou gen mari kounye a ou gen mennaj mwen menm. Wi, ou gen pou fè m bèl, men ou poko ban m kòb. Men cheri ou konn bay yo deja cheri, ou konnen m bay lajan yo pou jere m lajan. Men cheri sa fè w bèl jodi a menm, ou konnen ou t ap nan kontra avè m la. Wi. Tèt chaje mezanmi. Bebe ban m di w bagay, jis ou di ou gen mari, pa vre? Ok. Di m, kijan nèg sa rele? Ou pa konnen? M pa ekoute di kijan l rele. Peter. Ay fout! Oh shit! Sa pa etone? Non cheri, jis m etone. Cheri, Peter pa konn jwe menm non. An ou panse Peter konn jwe? Si l te wè m la cheri, mwen m deja wè m pa gen gason nan menm men m gen bagay m ka defann mwen. Men cheri, A kisa w ap defann ou? Nèg la di bon ki la e. Men cheri, bon m di w yon bagay. E pou al lakay la cheri. Si m vle fè lanmou avè w tout bagay ok. Wi. Bon madi sa. Oh enben bebe pa mennaj mwen ye. Ou pa renmen m? Wi m renmen w. Enben cheri fò tout bagay fè ti bagay sa cheri. Ok lòt semèn tout bagay ap jere. Ok cheri. Sa m ta fè la? A rele Farah. Se sa pou m fè wi, mwen m rele manmi. Kote zanmi w ye? Alo. Sa k gen la Farah, sa k ap fèt? Ou anfòm? Antouka m gon misyon, m gon misyon pou ou la wi. Wi Kendy. Misyon. M ap jere w men ou konnen bagay yo pa fèt konsa tou. Non m konnen, m konnen, m konnen tout bagay kòman yo ye. Ya mwen kòman tout bagay ye mwen. Bon jere m ti kòb mwen. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou konn gen mwen, m ap jere w tout bagay sa. Pa gen pwoblèm. Ou mèt voye tout done yo ban mwen, epi tout bagay w ap fèt kòrèk. M ap jere w. Ebyen ok. Non, m ap jere w. M ap voye done yo pou ou, m ap jere w. Ou konn gen mwen. Ou konn gen mwen, m ap jere w tout bagay sa. Ok. Bon, DK, nou nan batay frè m. Monchè pou nou nan batay. Ok. E, sa m ta fè la kounya la? Fò m ta rankontre ak Sasou. E sa pou m fè, m al rankontre ak Sasou. E fè m ale paske m bezwen l. Kraze m bebe, ololoy. Mwen m cheri bon di w bagay. Wè m fidèl avè w. M pa sensè avè w. Ok m ka wè yon gwo moun ap pase la mwen m anvi l. Ok. Mwen m jis m bay, jis m renmen w. M wè yon jan tris bay jis se lòt bò. Bay. Ok m rive. Nou mouri jodi a, nou mouri. Ah, mwen pa te ka avèk lò. Banm di yon bagay, yon bagay, bagay nan je. Oh, Bondye, jodi a m ap resi fè yon aksyon ti. Bon, mwen mare an. Cheri poze w. M ap jere sa. Kòman w pral jere sa? Cheri poze w, m di m ap jere sa cheri. Ey, ban m di w bagay. Ey, rele m tande. Oh, mèt do sou do sa mèt jimo bitasyon. Vye kò tounen kò non papa. Jou m angaje timoun pa mouri mal devan papa. Ou pran non nèg Latibonit. Nan m ap viv pou m la menn. Yo. y ap avè w konsa. M just poze m la, yo di m konsa, la, gen anpil ti moun k ap pase. Mwen nenpòt sa k ap pase la, se pa bagay pa m nan ye. Mwen just m ap poze may mwen la, yo di a kon m pa nan menm. Telefòn mwen solid, tout bagay solid la, bon m ap tann. Vin la wi, Nana vin balo. Se pa jezi k voye politik pou ou la. M te bezwen moun akonpanye m oubyen m t ap deja gen moun avè m? Men, kote m pa vle deranje nan vi w, sa k pase? Jès nimewo a nan men m, m ap fè telefòn nan men m la, yo te nimewo a, epi pou nou pale ansanm ak nou, jan. Oh, m pa gen pwoblèm, m pa wè l. Mwen kite l ap fè bagay la. Mwen, nèg Latibonit. M panse ou ka enkyete, men lè w ka koute m, m ap pale tout bagay. Yeah, yo m pa bloke w, paske w konn vi a ba yo trè senp. M ap just rele w ja, nou jere tout bagay. Pou la m kontan. Pase bòn jounen. Bye. Mwen la manman. Mwen manman. Kounye a manman, mwen pa di nou. Men chak mwen m pale, tout bagay yon nonm men zonbi m ye, yo pa vle renmen ansanm avè m. Sa ki la wi. Pa okipe kenn moun, pitit gason m nan. Se konsa w fèt, e konsa Bondye fè w. Men manman, e pa sèl mwen, a men lòt ti frè m nan fè l, li pale byen, kòman fè mwen. Pa okipe sa, paske nou gen lajan, nou gen kòb, ou byen kanpe, ou bo gason, ou pa zonbi, se pitit Bondye, konsa Bondye pòte w. Men manman, ou ta fè m yon lòt jan, men lòt la, men l pale byen. Se Bondye ki fè w konsa cheri, e pa mwen menm. E bèl moun wap fè. Chaje. Ey, sa w konnen pase m la? Yon komisyon m bezwen pou jere pou mwen. Fò jere l byen. A ou konnen sa m ka fè sa monchè. Se paske m konnen w kapab, sa fè m tcheke w. Gen de fanm mwen mare. Men, yon manke fin kenbe mare avan yo. Ou konn sa m di w la? Anpil bagay. Ap swiv. Ou wè la, mwen mare yo. Men granmay mwen deyò m soti. Men, sa pa ase. Fò n jwenn yon moun pou jere l pou mwen. M ap fè w jere sa pou mwen. Pa gen pwoblèm. Men swaf. Ou sa m ap di w la? Jis wè tout sa m di yo la. Ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w. Wè la, sa e kote de moun. Sa e kote. Ok? Paske m ap voye yo ba w. Epi byen jere. Epi bay la. M konnen w kapab. Depi w wè m rele w, m ap di w sou aksyon. Ou pa konte misyon pou mwen. M ap gen lòt bagay pou jere sa. Konte sou cheri. Epi respè. Nou a manman degaje w ranje m manman degaje w ranje m manman epi machin nou kon kite yo kraze a pa ma kite machin nou kon machin nou kraze manman degaje w ranje m tande manman degaje w ranje m. Sa m rayi nan li a, li mete w kanpe depi tann dat sa, li pa janm parèt. Deka sa li menm li banm pwoblèm dat li metem chita la m pa janm wèl kotel la toujou m pa janm ka wèl. Wolololo Deka an braka Cheri men mwen baby Wololoy Defwa e nan fon pou fè bon pou moun ou Ayayay Sa tonnè bon sa w genyen konsa cheri Chak jou m ap rankontre avè w Ou met on tonnè kraze. Ololoy! Wap pase m nan tenten. Gade mwen non mesye. Cheri ban m di w bagay cheri. M di w bagay la bebe. Kisa l ye? Swèt te pase a. Sa l ye la? Bagay kouzin mwen an menn. M pat di w sa? Kouzin mwen an vin di m menm bagay. O Deka, e moun sa e mennaj ou. O se te mennaj. Jan m wè l ap pale la ta kraze relasyon an vre bebe. Sa k ap fèt cheri? W ap kontan? Sa k gen w tris konsa m pa konprann. Di m. Djab. Snapchat? M panse m wè l te nan men w, m panse l t ap Snapchat. Non, mwen pa p chat. Bon, mwen se. Jan w ap pale a, e ka e fanm ou ye tou, ou pa vle pou m konnen. Cheri, mank de konfyans sa ou pa fè m nan, sa fè m gen pwoblèm avè w, bebe. M pa fè w konfyans toujou. Bon, m di w, bebe. M fè w konfyans. Tale, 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 tale. M fidèl avè w, m pa sensè avè w, oke? Ok. Sa gen yon tris konsa. Fò w tris wi paske dèfwa gen de bagay k ap pase si w pa tris ou p ap santi w alèz non paske se kontwòl m pa gen kontwòl nan sa w ap fè yo. Sa k ap pase? M pa gen kontwòl nan sa w ap fè yo. Kisa m ap fè? M poze w kesyon. Ou pa rekonèt Deka? M gen dwa on fanm gwo moun ap pase la. M anvi fòk li. Ey m pa renmen l vre. Se ou m renmen baby. Moun pa m nan. Ololoy. Cheri men kach nen mache. Oh, sa fè lè. Ou pa rekonèt Deka? Bon cheri, m pa rekonèt li. Bon, m pa rekonèt li. Kiyès kote ou pa rekonèt li? M pa rekonèt li, men sa m sèl bagay m ap di w, m panse ke lè m ap fè nou t ap ansanm, ou te gen yon mo ou te toujou di m ke m te renmen w anpil. Aprè mwen te di w sa, cheri, m pa t janm twonpe w anpil menm. M te renmen w sa anpil. M pa panse jounen jodi a, si tout fwa ke ou te ka konnen ke mwen ak Deka nou se zanmi, ou te ka ansanm avèk Deka. Alò m pa di w ansanm avè l non. Alò m sa k pran ti sa konsa m pa konnen, m te pral di l. Bon ou jis ap pale de yon moun m pa rekonèt. Sa m pral di konsa. Gad kòman sa Ayiti ye la? Sa bay sa ye la? M fòt si love sa pa kisa l ye? Kote l? Ble, li gen ou wè ti flè ladan? Ou ta pran yon bagay serye pou mwen. Bebe, ban m di w bagay. Bebe, ban m di w bagay. Fò nou jere bay yo. Ou te di m ou grangou cheri. Wi m grangou. E pou sa m rele w la wi. Bon m grangou. Cheri tonnè boule m bebe. M tèlman grangou tou. Menm djòl an m santi. Bon. Serye? Men m gen 100 goud la. 100 goud m gen. 100 goud. 5, m ap ba w 50 goud, 50 goud pou mwen. Ou ka ban 50 goud la. Cheri li m gen sa m pa ka al vòlè non. Depi m pale avè w de lajan tèt ou fè w mal. Cheri lajan papye bay kansè. Fò tande sa, e pwoteje m ap pwoteje w 25 pèso, 10. Cheri m pa vin rete. Bon men ou pa renmen banm kòb menm non. Cheri ann ale. Ann ale, m ap tou al achte ba avè w cheri. Ann ale non papa. 4 ke. 4 ke. Se kote yo pa konn m pa gen pwoblèm alò. Se pa moun ki di m, se pa je m ki ban mwen. Li ka fèt konsa ke nan vrak pa vwa lari. M senpleman vin di w sa alò. M ta swete sa pa fèt e pa janm repwodui tou. Antouka m pral achte bay li wala m pa konnen. Ann tou deplase n al achte l ansanm. Byen chè, fò ban mwen ti kòb. Ou konnen se ou pou m ap travay. Konn tout sa m ap fè pou ou. Ann ale m ap gen kòb m ap al fè monnen m ka ba w. Dakò?